Hello hello guys, non pa m se Emson G, nou pase enfòme w pou nou kapab di w nou gen yon epizòd ki pral soti sou Victor Wislen, non chanèl la se Victor Wislen, nou kapab envite w, e pa bliye kòmante, pataje, like pou nou kapab agrandi chanèl la silteplè. Non pa m se Djelina, nou pral lage yon ti bout videyo ki se Orpheline, n ap mande silvouplè pou nou kapab abòne avè nou, like. Non pa m se Sherley. Fanatik mwen yo bonswa kòman nou ye e pa bliye abòne ak chanèl la. Fanatik mwen yo kòman nou ye kòman nou tout ye nou tout anfòm non pa m ki se Widlove pa bliye abòne ak chanèl la ki se. Fanatik mwen yo kòman nou ye si nou bliye non m rele m Bòs Kann si nou bliye pou nou di Bòs Kann nan di Bòs Kann 100% mezanmi fanatik mwen yo nou gon ti bout feyton on ti bout bagay nou pa ka di nou se feyton paske si nou di nou se yon feyton se lè li lage nan bay di nou men bagay. Fanatik mwen yo, pa m yo, aprè midi a nou santi nou kontan e nou salye chaken frè e chaken zanmi nou k ap gade nou e ki pral pataje ti bout feyton sa nou pral fè a. Se yon ti bout envitasyon ke nou nou pral envite nou nan ti bout rape. Nou ta swete chaken moun ki pral gade kite yon kòmantè epi ou kapab kite yon like tanbyen pou nou kapab avanse epi se konsa tou nou pral travay trè di pou ou pou nou kapab avanse avèk tout bèl bagay wap tann yo ok e respè. If God be for me, who can be against me? If God is with me, whom shall I fear? Amen. If no one knows me, still his heart adores me. I am safe, I am loved, Amen. I am healed. Amen, amen, amen. If God be for me, who can be against?